kwè se moun ki ta di ke atis sa rele Kid Nelly. Fon demolisyon, evolisyon, fon rap ki pwòp ki pa gen polisyon. Kid son jèn atis ki gentan reprezante anpil, anpil nan endistri rap ayisyen an nan sèlman 2 zan de karyè. Men gon bagay ke m pa ka konprann, se ke yo toujou gen tandans izole Kid Nelly nan rap state, alòske gen pakèt ti jèn k ap viv Ayiti ki konsome mizik misye anpil, anpil, anpil. Misye menm di sa nan mizik li. W ap rele m atis state, Ayiti mizik mwen nan tout blòk. Men yon lòt kote, Kid Nelly se yon atis, si l pa t pale kreyòl nan mizik li yo, yon pakèt moun te ka panse se yon atis ameriken. M pa di sa kòmsi pou m denigre atis ayisyen yo, pou m di yo pa gen talan non. Men pito pou m soulinye le fèt ke Kid Nelly pa fè menm stil rap ansanm avèk gwo atis rap ayisyen yo. Seryezman mezanmi, di m si se pa yon vibe purement rap US ou sot tande la. Men yon lòt ankò, tande. Sou mizik Three Hozzy Head la, Kid bay yon vibe Pop Smoke ki anraje wi mezanmi. Ou pa ka di m ou se ayisyen but ou renmen distro nan ti rap US ou tou, pou tande Kid Nelly pou pa souri. Tande sa mezanmi. An tout franchiz, Kid Nelly se the next big thing nan endistri mizik ayisyen an. Misye gen pou l yon gwo bout tonton atis nan endistri a. E bagay yo gentan an mach, koz gade, misye gentan franchi milestone 1 million views sou YouTube avèk yon grenn mizik. Mizik sa rele Moula. E l gon lòt mizik ankò ki prèske fè 1 milyon an. Trè byento l ap fè l, you know. Kid son atis ke m renmen e ke m tolere anpil anpil e m ap fini videyo sa avèk mizik prefere m de misye. Lanati mache ak aksyon, nou kache menm blòd men jamè nou pa fanmi. Dechwa nan big goons, dechwa nan bin Laden men pa janm pale de fè money. Jè se mwen k ap fè bech a granmi. She buy them my dick, she funny.